Guy Wewe sot rele m la pou l esplike m sitiyasyon li menm avèk Leonel la, se yon bagay tèt chaje. Antouka, Leonel Interstate, si ke w kontinye rete jan w rete a, m garanti w gon tan k ap rive pa gen moun k ap vle fonksyone avè w. E tout moun ap ba w limit ou, lè sa ou pa gen lòt opsyon ke antre nan kominote brezilyen oswa Spanish la. M pral fè nou tande Guy Wewe ki te pale avè m, esplike m rezon ki fè li menm li pa vin bay esplikasyon sou kòb la, se paske li pa vle atribiye imaj jan w vanyan, jan w pale lèd de nèg la, enhen, se sa k fè l pa vin ba w repons. Li chwazi pale sa avè m, avèk yon lòt nèg ki rele Papi Mike konsa l te di. M pral fè nou tande konvèsasyon mwen menm avèk Guy Wewe. Ann tande Guy Wewe ansanm avè m ki t ap esplike m kòman sitiyasyon an ye, kòman Leonel te fè ba li 1000 dola. Di m fò m pase. M di sèl lè m ka pase kote w, se demen maten avan festival la. Misye di m vini nan dealer a pou m vin wè kot de ki biznis l ap pale e de ki biznis m ap. Ok, nan maten m leve, ekip mwen al enstale nan festival la. Mwen m pran machin mwen, m pase nan dealer a. Monchè menm kon m rive m chita. Misye mete kamera sou mwen kiyès ki vin filme se Merizier. I gitan mobilize tout moun epi l met kamera sou mwen. Oh men Guy Wewe nan Interstate bagay, bagay. Mwen menm m cool, m relax. Misye filme, m fè ti videyo avèk yo, m filme, prezante medam yo, medam yo te, oh medam yo konnen w ap vini, bagay, tout moun prepare, Guy Wewe ap vini, bagay sa yo. Filme fèt, tout bagay fèt, m bay misye yon love. Misye di m, Guy, m voye bay manje pou ou la, tèl bagay fè tèl bagay, tèl bagay fè. A monchè, aprè lè a rive pou m ale, misye rele m nan biwo l. Misye di, monchè, pou deplasman w fè a, misye ban m yon chèk 1000 dola pou deplasman. M pa t mande misye lajan. M te just al vizite. Epi m kite bagay misye a, m ale. M te twouve se yon jès misye ban mwen respè ke l deranje tan m. Li ban m yon koutwazi plis li itilize imaj mwen nan video TikTok la ak Merizier. Ok. Ok guys, se jan w sot tande a la, jan w wè m di nou an. Kounye a nan kondisyon sa w te ba yon nèg yon kòb, nan kondisyon sa jis paske li annik pase, ou envite l vin gade lokal ou, ou met kamera sou li, ou itilize imaj li, epi lè l prale ou di monchè men sa m ba w etc. So ou pa t gentan gen yon lòt planifikasyon, oswa sa pa t rive fèt epi w te fè yon kontra nèg la pou di pou l travay avèk Interstate. Epi kounyela, pou parèt w ap manke nèg la yon dega nan nivo sa. M konnen gen anpil moun ki pral di, oh ti Samdi, ou sesi sela pa. Mwen menm m di nou sa, Guy Wewe pa rele m pou m vin defann li, dayè Guy Wewe pi pwisan pase m. Mwen menm jan w wè m di w lan, dènyèman m te fè yon videyo kote m te di nou, nou menm ki sòti Chili, Brezil, lè n tande tiktokè yo ap atake Guy Wewe, nou pa sipoze fè l, rezon an, lè nou te anba pon an, nou t ap benyen anba labou an, Lè nou te anba pon an kondisyon yo te difisil pou nou, e l se premye moun ki te desann, peye tikè l ale Texas, fè entèvyou avè nou, ankouraje moun vin ede nou. Men malgre m wè anpil nan nou sanwont t ap di o wi, èske l pa t gen enterè l ladan l? E ou menm si w konnen l te gen enterè ladan l, why ou pa t desann Texas al fè l tou? Why, why, why ou pa t desann Texas al fè l tou? Se rekonesans sa nou pa gen, se sa nou pa gen lakay nou ki koz anpil moun toujou ap repwoche nou. Gon bagay ki di malonèt mennen repwòch. Antouka, Leonel, si w pa chanje fizi w zepòl, m garanti w w ap oblije al nan kominote brezilyen avèk Spanish ameriken, tout Ayisyen pral vire do ba ou. E se pa sa m ta renmen paske jan w wè m di w lan ou bay anpil jèn travay, m pa bezwen konn kondisyon avè yo, men k ap ede fanmi yo Ayiti oswa peye bil yo, men m p ap ba w manti, jan w wè m di w lan, Guy Wewe te chwazi esplike m sa kòm tiktokè avèk yon lòt moun ki se Papi Mike, bon mwen menm nou konnen depi m poste l, se views mwen ki konte mwen menm. So pa gen, m pa ni pou, ni kont. Mwen menm se views mwen ki konte. Mwen renmen nou anpil guys, I love you so much, pa bliye ou menm ki pral gade video sa, pa bliye abòne avèm epi al banm love la sou channel YouTube mwen guys. Mwen renmen nou anpil, mèsi a kominote pye laboum nan ki toujou sipòtem nan tout sa map fè. Love you so much.